What's up, what's up guys, byenvini ankò sou chanèl la, nou konnen deja, non pa m se Bright. E nan videyo jodi a guys, m pral eksplike nou langaj endis yo, paske gen anpil moun ki poze m kesyon konsènan langaj endis yo, sitou moun ki wè ekriti sa yo anlè an. Donk jodi a, m vin eksplike nou e senbòl yo pou nou kapab konprann pi plis, ok. So, nou konnen endis yo, endis amerikèn yo, yo reprezante pa 3 gwo endèks, ki se S&P, ki se Nasdaq, epi ki se Dow, right? But nou menm, patikilye yo, nou plis itilize CFDs yo, kote ke sa ki rele SPX 500, Nas 100 and US 30, right? But sa ki pase se ke CFDs yo, se broker yo ki kreye yo, se broker yo ki vin avèk yo pou konekte nou nan mache futures lan, nan mache endis lan, paske pou trade endis yo, ou bezwen vrèman gwo kapital. Ok, ou bezwen anpil kapital, men le fè ke gen anpil trader, lè yo ap kòmanse sitou, e yo pa vrèman gen ase kapital pou yo ta ouvri yon account futures, donk yo kreye CFDs yo, epi yo itilize sa yo rele effet de levier pou kapab fè nou rantre nan mache a. Se objektif CFDs yo sa. Men CFDs yo pa rekoni pa CFTC, ki se enstans ki la pou jere dosye sa yo, CFTC, FTC, SEC, ki la pou mete règlemantasyon sou zouti yo. Yo pa rekonèt CFDs yo, men pa kont yo rekonèt futures yo. Donk, vrè mache a, se futures yo. Vrè mache a pa CFDs yo, ok? Pa kont, lè nou rantre pozisyon sou CFDs yo, broker yo gen le devwa pou yo rantre pozisyon sa tou nan kanè dòd yo, pou yo rantre pozisyon sa tou sou account yo, ok? Dans le cas contraire, non sèlman CFDs yo se deja yon bagay ki pa rekoni, donk si lè yo plase pozisyon yo, menm yo pa plase l ankò, donk se kòmsi yo fè de ak ki sanse ilegal, ok? Donk si w pa t konn sa, jodi a, mwen fè w konn sa, ok? Donk vrè market yo se futures, kote ke nou gen E-mini epi nou gen micro. Ki diferans ki gen ant E-mini avèk micro? E se menm bagay lan, sof ke lè w ap pran pozisyon sou E-mini, w ap riske 50 dola pa pwen, ok? Epi sou micro, w ap riske 5 dola, ok? Sou E-mini, w ap riske 50 dola, sou micro, w ap riske 5, yeah, se sa, se sa. Sou E-mini, w ap riske 5 dola, sou micro, w ap riske 50 dola. Right? Pa egzanp, pozisyon sa la, nou gen 309 pwen stop loss, epi nou gen 1038 pwen take profit. Donk, pou konn kantite kòb w ap trade, w ap fè, oubyen w ap riske, si w ap trade E-mini, w ap miltipliye chif sa yo pa 5. E w ap miltipliye l pa 50 pou micro, ok? Donk, se diferans sa gen ant E-mini ansanm avèk micro. Mentnan, vrè non futures kontra S&P an, se ES, ok? Se ES. E vrè non E-mini Nasdaq lan, vrè non kontra futures Nasdaq lan, se NQ. Sa se non an sa. Donk, lè y ap pale de futures Nasdaq, lè yo di yo pral trade Nasdaq, pale de NQ, ok? Sa se CFDs. Sa, trader pwofesyonèl p ap itilize mo sa yo. Yo p ap itilize 3 mo sa yo. Y ap itilize sa yo, y ap itilize sa yo, ok? NQ, and then YM ki reprezante Dow. Mentnan, pou diferansye an micro avèk E-mini an nan senbòl yo, yo just mete M devan yo. Donk, MES pou micro S&P, MNQ pou micro Nasdaq, e MYM pou micro Dow. Ok? Donk, se konsa yo kontwole, se konsa yo rele micro futures yo pou 3 zouti sa yo. Epi vin genyen ETF, ETF ki se Exchangeable Trading Futures, yon bagay konsa. M pa sonje, but m konn definisyon, but pou kounya m pa sonje l. Ki se SPY, ok, ki se QQQ, SPY pou S&P, QQQ pou Nasdaq, epi DJI pou Dow. Donk, moun yo plis itilize ETF yo pou moun k ap fè envestisman a lon tèm, moun ki just ap envesti chak semèn oubyen chak mwa, ki deside fè dollar cost average pandan yon kantite tan, yo plis mete lajan sou ETF, ok? Ou just mete l pou lon tèm. Poukisa? Paske sa yo, le pli souvan, kontra sa yo, yo genyen mwa avèk dat d'expiration. E se de sa nou pral pale. Pa kont, ETF yo, se just senbòl la nèt, pa vrèman gen yon dat d'expiration. Ok? Kounya, nou gen non senbòl yo, kounya, kijan n ap li kontra yo? Ok? Fòk nou konn li kontra yo. So, ES, se S&P, mwa d'expiration an ki se septanm, donk nou reprezante l pa U, m pral eksplike nou, m pral eksplike nou poukisa U a talè. Epi, ane l ap ekspire a ki se 2023. Donk, full name nan se ESU 2023 oubyen ESU 23. Ok, n ap wè anlè a la, pa egzanp, nou wè E-mini S&P 500 Futures, septanm 2023. L ap ekspire nan dènye jou trading septanm 2023. Ok? E NQ, se menm bagay lan, NQU 2023 ki bay NQU 23 oubyen NQU 2023. YM pou Dow Jones, se YMU, mwa l ap ekspire an, epi ane a 2023, epi full name nan YMU 23. Ok? Sètadi, si m tape YMU, ok, n ap wè ki sa l ekri E-mini Dow $5, $5 futures, right? And then, YMU 2023, ki se kontra septanm 2023, YMU 2024, ki se kontra septanm 2024 la. Ok? Donk sa se non kontra yo. E kounya, poukisa U a? U a, yo reprezante chak, m sonje lè m t ap fè videyo sou bar chart, lè m t ap eksplike kote ke chak 3 mwa yo open interest, et cetera. Se egzakteman de sa ke m ap pale. Chak 3 mwa, kontra yo ekspire. Kidonk, chak kontra sa yo, yo reprezante yo pa yon lèt. Ok? Kontra ki kòmanse premye jiyè jiska dènye jou trading septanm lan, se kontra septanm lan. Ok? Se kontra septanm lan ke yo rele l U. E kontra, pa egzanp, desanm, kontra desanm lan ki kòmanse premye oktòb, premye jou trading oktòb jiska dènye jou trading desanm, nan mwa l ap ekspire an, se Z. Epi H, ki se premye jou janvye jiska dènye jou mas, ki se kontra mas lan, k ap fini, yo rele l H, ok? Epi kontra jwen an li menm k ap kòmanse avril, k ap fini an jwen, epi yo rele li M. Donk chak kontra yo, yo gon dire de 3 mwa. Sètadi la nou gen, nou sanse pale de chak quarter yo, yo reprezante yo pa yon kontra. Pa egzanp, si m tape, nou konnen senbòl la se ES pou S&P, nou konnen kontra se H, ok, si m bezwen kontra mas lan se H. Donk la 2023 gentan pase, m ap tcheke 2024. Donk m ap tape ES, ok, H, ok, la l tou monte. Si m klike, m ap wè ESH 2024, kontra mas 2024, ESH 2025, kontra mas 2025, ESH 2026, kontra mas 2026, et cetera, et cetera. Ok? Donk, menm jan tou, si m tape ESZ, ok, ki se kontra desanm lan, nou wè kontra desanm 2023, kontra desanm 2023, otomatikman, septanm lan fini, nan TradingView, m ap oblije chanje sa yo, m ap oblije chanje sa yo ki la, mwen mete ESZ, paske mwen pa nan kontra septanm lan ankò. Kontra septanm lan li ekspire nan dènye jou trading septanm lan. Donk, la nou pral antre nan kontra desanm lan. Aprè kontra desanm lan, kontra desanm lan fini, n ap pase nan kontra mas lan. Donk, a chak fwa, a chak fwa, a chak fwa trimès yo fini, w ap chanje senbòl sa yo pou w ka jwenn vrè price action nan. Se futures yo ki bay vrè price action. E CFDs yo, chak broker deside bay price action pa yo. Ok? E si nou vle, m ka ba nou yon ti demonstrasyon. Ok? Donk, m ap efase sa yo, m panse ke la m gentan eksplike basic yo, m panse m sanse eksplike lesansyèl. Ok, donk la nou gen non kontra yo, non yo, epi poukisa, kantite tan y ap fè. Ok, sa se kontra septanm, sa se kontra desanm, sa se kontra mas, sa se kontra jen. Ok, donk la m eksplike nou kijan pou nou li sa yo, kijan pou nou li senbòl yo, ok. Si m a mete l konsa, n ap wè la, mwen nan ESU 2023, ES ki se S&P, and, dayè m pa menm konn poukisa S&P la, S&P sipoze la, ok. S&P, epi U ki se kontra septanm lan, epi 2023, ok. Donk la se ETF yo, DJY, QQQ, SPY. E la se CFDs, jan m te di nou an, ok. Donk, li enpòtan pou nou vrèman trade, pou nou fè analiz nou sou mache futures yo, but TradingView mande pou peye 5 dola an plis. M kwè se 4 ou 5 dola an plis pou kapab jwenn vrè kontra yo. Paske si, dans le cas contraire, ou p ap jwenn vrè kontra. Men kounye a, yon lòt bagay ki enpòtan pou nou konnen nan futures yo, se ke gen sa yo rele RTH, gen sa yo rele RTH, epi gen sa yo rele ETH. Ok? RTH se Regular Trading Hours and ETH se Electronic Trading Hours. Ki diferans? Regular trading hours, li sèlman ba ou price action de 9h30 jiskaske mache a fèmen. Epi ETH ki se Electronic Trading Hours, li ba ou mache a menm jan avèk ou wè Forex yo. Ok, ban m montre nou. Ok, so la pa egzanp, m ap klike sou 15 minit. Ok, la mwen sou kontra, la mwen sou kontra S&P, right? N ap wè anba la, m pa konn si n ap wè l. Ban m monte ekran ti kras. M pa konn si n ap wè l guys, pou m onèt, m ap fè yon ti monte ekran tou piti. Ok, so la pa egzanp, nou wè la li ekri ETH, ki se Electronic Trading Hours. Electronic Trading Hours lan, nou wè ke la m gen price action ki kòmanse depi nan dimanch nan lasware, jiska kote m ap pale an la. Pa kont, si m klike sou li, epi m chwazi Regular Trading Hours, l ap ban m price action sèlman pou 9h30. Ok, pa egzanp, nou wè la, gen yon premye bouji ki se premye bouji mache a fèk ouvè a 9h30. Donk se li menm sèlman ki la, e la gon gap. Ok, e enfòmasyon sa vrèman enpòtan. Jan w wè li a la, li vrèman enpòtan. Le pli souvan lè mache a gap up konsa, li gen dwa pral chèche yon zòn de likidite pou l retrase minimòm 50% gap la. Donk ou gen dwa ap trade, ou gen dwa ap trade nòmalman, epi w fè yon tcheke regular trading hours lan pou wè kijan mache a open. And lè mache a open avèk gap konsa, most of the time, m p ap di tout tan, but most of the time, fòk gap sa vin refill, ok? Nou gen dwa wè la, mache a te ouvè gap, and then li vin refill, right? Li ouvè gap down, li tounen vin refill. Donk, sa petèt ka ede w ou menm k ap trade swa CFDs, ou di mwens k ap trade futures yo. Ok, pa egzanp, la mache a te open gap down, nou wè se ladan li sanse ap tounen la, right? So, la pa egzanp, mache a te open gap down, ok, li ouvè avèk yon gap, donk li kreye yon gap, donk mache a retounen ladan, apre sa pou kontinye chite. Ok, donk enfòmasyon sa ka enpòtan pou ou, ou menm k ap trade swa CFDs, ou di mwens k ap trade futures yo. Paske w konnen si mache a ouvè gap up or gap down, kisa k ap pase? Le pli souvan, an fèt, ok, le pli souvan. M ap gade sou plizyè egzanp la. La li gap up, ok, men kote mache a ouvè, li ouvè la. Donk gap sa a ke li kreye an, nou konnen ke l ap tounen ladan minimòm 50%. Ok, la se menm bagay la ankò, e la se menm bagay la ankò, nou gen yon gap up, mache a retounen ladan pou l kontinye monte. Ok, pou l kapab, epi apre ankò li repase ladan. Ok, donk, an kèlke sòt, e enfòmasyon sa, li gen dwa enpòtan pou ou. Bon, li pa gen dwa enpòtan, li enpòtan menm. Ok, la nou wè gap up, mache a, li retounen ladan, right? Li retounen nan gap lan pandan jounen an, ok? But se pa tout lè l ap retounen nan menm jounen an. But sa ki lesansyèl le pli souvan, fason mache a ouvè, gap up or gap down, li vrèman ka ede w kreye yon biyè direksyonèl. Ok, pa egzanp, sa la, mache a ouvè gap up, ok? Ebyen, kounye a, si mwen m ap trade, si mwen m ap trade futures yo, si m ap trade, ok, m ap trase mache m, et cetera, m ap plis ap chèche yon objektif anlè a la pou mache a pran likidite, and then pou l kase chavire desann, pou l al ranpli gap ki sanse kreye, ok? So, sa ki enteresan, se ke tout price action yo sanble, prèske sanble, ok? Tout price action yo prèske sanse sanble, ok? Price action yo sanse sanble e pa vrèman gen twò diferans. Pa egzanp, la w ap gade SPY, and then la w ap gade futures lan, se menm bagay, sof ke SPY, li just gen enfòmasyon apati de 9h30, but futures lan, li gen enfòmasyon depi nan dimanch dan la sware, ok? Donk, guys, m panse ke m eksplike sa ki enpòtan yo la konsènan endis yo, paske gen anpil moun ki te flou pa rapò avèk non yo, e menm gen yon moun ki di m ke li kite yon fòmasyon akoz de sa, paske edikatè an just ap pale de ES, de micro, but li pa vrèman di yo sa l ye, poukisa, kijan pou m li yo, sa ES, UE a vle di. Donk, m espere ke videyo sa ap ede nou. M ba nou randevou nan lòt videyo. Bye bye, à la prochaine.